Ok, bonjou, sa k ap fèt? Ok, Babosèl Teknoloji rantre lakay ou pou yon nouvo videyo. Donk, nan videyo sa, kisa nou pral wè? Donk, de bon moman y ap mande nou sa, se ke nou pral rechaje kont nou, kont global, kont GSM Unlock All, oubyen Unlock All GSM. So, nou te gen sa nou rele kont deja, e nou pral rechaje li, e nou pral swiv ansanm avèk mwen kòman ke n ap kapab fè sa. Dezyèmman, n ap login, ok, n ap login, login nan, sa se email nou, e sa se modpas nou, so, n ap jis login. Se ke n ap rechaje kont, youn nan, sa n ta di ki se reseller oubyen lòt pati sa, si n pa vle di resellers, nou kapab di revendè. Donk, nou fin login. Ebyen, kounye a, apre ke nou fin login, yo di nou pou nou chanje modpas e nou p ap chanje modpas, se ke nou pral rechaje kont nou. Ann ale, nou genyen, n ap klike sou pati sa oubyen bouton sa ki make Client Arena, ok? E pou nou kapab al fè rechajman kont nou. N ap wè balans nou 0 0 e nou prale sou bay kredi, ok? So, fòk ou gen kòb sou kont ke nou pral fè l lan, nou fè bay kredi, ok? Epi kounye a, n ap kontinye nan pwosesis lan, ok? So, la yo make depoze, nou kapab depoze 20 dola kounye a la. Ebyen, nou prale, wi, n ap depoze 20 dola, n ap fè kontinye. Ok, donk, yo tou di nou to a a konbyen l ye. So, èske l ap kont, excusez-moi. Ok, bon, wi, l ap kont, nou fè sa. Next. Ebyen, lè n fin fè next, ebyen, n ap ret tann li, ok. E vwala, nou fin fè, so, nou mal fè li, paid, ok. E kisa, pa kiyès n ap rechaje, se pa MonCash, ok. N ap klike la, epi n ap chwazi MonCash otomatik, ok. E apre sa, paske se pa MonCash ke n ap rechaje, e swiv pwosesis lan alalèt, e si toutfwa ou menm ou gen kesyon, pa ezite poze kesyon, ok? Nan espas kòmantè, ou pa bezwen vin ekri nou, ni sou WhatsApp, ni dirèkteman sou paj Facebook lan, men si toutfwa ou wè videyo an, ekri anba videyo an, poze kesyon an, epi konsa ke menm nou kapab ekri w. E si toutfwa tou ou genyen kèk lòt bagay ke ou ta vle di nou, si toutfwa ou vle rechaje kont Global Unlock ou, oubyen lòt sèvis, donk ou kapab ekri nou, tcheke nou, epi lè fini, n ap ba w detay kòman sa fèt. Ok, n ap ret tann li pasyante pandan ke l ap mache, paske li prale sou bouton start lan, ok. N ap ret tann li toujou, ok. Vwala, se ke entènèt nou pa fin twò ale rapid ki fè ke li pa gentan lwen prale pou al fini. Ok, so, pasyante, pasyante pou nou. Ok, n ap ret tann li, se ke li poko mache, donk nou pa konn sa k pase entènèt lan, entènèt lan lan. E jiska prezan, li poko bay anyen, men li prale sou pati MonCash la. Ok, pandan se tan, n ap tou ale sou email nou, paske lè n fin fè òdè an, y ap voye yon email ba nou pou di ke nou fè tèl kòmand. Ok, vwala, e sa se li menm la, e yo tou di nou ke l ap pou 3000 goud, total lan 3000 goud. Bondye fè ke nou gen 3000 goud, yo di nou antre nimewo an, n ap jis antre nimewo nou, epi n ap mete pin nou an nou genyen an. So, sa ou p ap kapab wè li, ok, n ap bouche li. Ok, vwala, li pa monte tou, m byen kontan ke li pa monte. So, ou antre nimewo telefòn ou, epi ou antre pin ou, epi ou di pay, ok. E, donk, depi ou fin peye, y ap tou di ke ou peye avèk siksè. Epi, donk, sa se yon pin ke yo voye sou nimewo telefòn ou an, w ap bezwen konfime avèk li. Ok, MonCash top up for online transaction, ok. Yo tou di nou ke yon ti notifikasyon de yon kòd PIN, se yon kòd PIN oubyen sa nou ta kapab rele l lan, yon kòd pou verifye ke w ap fè tranzaksyon sa. Paske yon moun ka konn non w, epi li konn, petèt li ta tonbe sou modpas lan, oubyen nan eseye li jwenn li. Donk, ebyen, y ap voye yon ti kòd de sekirite ba ou. Vwala, n ap antre kòd de sekirite an. E chak fwa ke w ap fè sa, y ap mande w yon kòd de sekirite. Ok, so, nou jis antre kòd de sekirite an. E, boum, epi y ap touche, epi nou pral wè ke kont nou an resevwa kòb lan avèk siksè. Ok, donk se konsa, donk w ap kapab peye pa MonCash sou sit sa e ke nou ap gade ansanm avèk mwen, ke n ap peye pou nou kapab al genyen. Donk, ok, vwala, yo di ke nou pran, yo pran kòb la, nou peye avèk siksè pou li. Ok, vwala, kounye a, ebyen, n ap avanse, n ap ret tann li. E yo gentan voye mesaj lan sou sim nou ba nou di ke nou peye an. Donk, si ou wè sa, li ap mache, l ap vire toujou, se ke entènèt lan pa fin twò bon, bon nòmal, ki fè ke li pran ti tan konsa. Donk, an atandan, n ap ret tann li pou nou wè ki mesaj ke l ap ba nou. E si toutfwa tou, ou menm lè w fè pa w lan, ki mesaj ke l kapab ba ou, oubyen pou kapab di vrèman èske li ok, e si l ok kounye a, donk, kisa ke ou menm ou pral fè aprè, ok? E pasyante. E wi, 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 wi. Ok, si n ta di nou prale, n ap ouvri yon lòt, e unlock all GSM. Nou ouvri yon lòt onglè pou nou kapab wè. Se onglè sa menm li pa janm ko bay anyen. N ap ouvri yon lòt la, epi pou nou wè kisa l ap di nou. Kisa ke k ap pase, ok? E pasyante, ok. Vwala, li di ke payment successfully, transaction ID, ok? So, sa vle di nou peye la avèk siksè. Donk, se konsa ke ou menm ou kapab rechaje kont ou All GSM an liy san ke ou pa bezwen deplase. Yon fwa ke ou nèk fè sa, ebyen, yo tou di ke tranzaksyon an li fèt nòmalman. Donk, kounye a, n ap ret tann sit lan, e kisa ke l pral ba nou, e pasyante, ok, nou genyen 20 kredi 40 santim, ok, ok, vwala, nou wè la, nou gen 20 dola 40 santim, ok, vwala, se te konsa, ou menm, ou te kapab rechaje kont MonCash ou, kont Unlock All GSM ou an liy ansanm avèk sa nou rele, ya, jan nou wè, ok, pou te rechaje kont Unlock All GSM ou, e kounye a, kapab al achte kòd oubyen lòt sèvis sou sit yo a. Donk, mèsi. Donk, si toutfwa ou gen kesyon, pa ezite fè li nan espas kòmantè a, epi nou menm n ap reponn ou, n ap reponn ou dè moman ke li posib, pase yon fwa ke ou poze nou kesyon nan kòmantè a, nou toujou la pou nou li tout kòmantè yo. Donk, pou nou kapab reponn ou rapid, rapid, rapid. E si w al ekri nou lòt kote, petèt ou gen dwa mal pou jwenn repons, men anba videyo an, n ap reponn ou trè rapid. Ok? Donk, se byen, se te konsa pou te kapab rechaje kont Global Unlock All GSM. Epi kounye a, n ap ret tann lòt pati ke nou kapab pote pou ou. Mèsi a ou menm ki t ap gade videyo an. Si toutfwa ou pa t ko abòne ansanm avèk chanèl lan, donk ou kapab fè sa e nou lage videyo nan yon moman ki ideyal pou ke ou menm, si toutfwa ou gen yon videyo ou ta ap ret tann tou, donk ou kapab ekri l nan kòmantè a, di ou t ap renmen tèl videyo, e nou kapab travay pou nou pote l pou ou. Mèsi, bye bye, à la prochaine.